gras ak sekou Senyè Jezi Kris avèk ou. Mwen kanpe la, m ta di anpil, men lè an gentan ap fè nou defo. Mwen di Senyè a mèsi, jan ke anpil moun te wè l dimanch lan sou gwoup la. E si se ta pou mwen, gen kèk moun legliz la ki te ka okouran, san ipokrizi. Men kantite moun sa yo mwen ki rele m, Etazini, Meksik, e m pa t ap jwenn yo. E pastè Beland te fè l, e Man Pas, frè Hugues yo tout te temwen, dimanch lan lè m t ap danse la a. Se te konsa avan menm ke m te vini, m te mete yon vyann nan dife depi a 5 heures du matin. Mwen vin la m danse, mwen menm avèk mari m nou youn pa sonje si nou kite yon bagay sou fou a. E tout danse n ap danse a, e sesi, dife an li pa t avèk fe dou, dènye volim. Ou ka konprann, pòt fèmen, fenèt fèmen. Nou vin la, nou rete jiska. Dizon, nou soti la te nan gentan 3 zè. Pastè pase yon kote, n al lapriyè, nou soti, pastè al depoze n lakay la. Epi Jòji annik rive, li ouvri baryè a, m tande l di, Cheri ou pa pran yon odè? M di wi. M di, a, fatra y ap boule. M di, frè Ig, ann ale. Epi mari a ouvri pòt la. Lè m gade, m wè odè la se anndan kay la l ye. Jiskaprezan m pa gen anyen nan lespri m. M sèlman lonje men m sou frijidè a, m pran kèlke pòm epi m pral lave nan kwizin nan. Epi se lè m rive nan kwizin nan, m jwenn fou a ki limen. M di, Cheri! M fè yon bwi epi l kouri vini. Lè m gade, m etèn fou a. Epi m apiye nan mi an. M di, Senyè, kite m poze w yon kesyon. Sa w fè a, poukisa w fè l? Èske m merite mirak sa a? Sa w fè a, poukisa w fè l? E sesi nou ouvri pòt la, byeneme, pa gon pyès grenn lafimen anndan. Ou pa wè lafimen. Fòk nou ta jwenn lafimen. Pa gen lafimen anndan. Pastè temwen, tout moun ki la a, ki t avèk pastè nan machin nan, tout antre al gade. M kanpe, dlo koule nan zye m. M pa konn pouki Senyè a renmen m konsa. M pa ka eksplike. Sè Joseph ki la, l t al avèk timoun yo pou mwen vè zòn 5 è, li mennen timoun yo pou mwen. Lè Jonathan vire, li di, Manman, mwen tande moun yo t ap pale, e pa kay la t ap pran dife? M di, Wi. Bondye chanje bagay la. Li di, Ki kote m ta pral rete? M di, Nou plen kay, nou t ap jwenn yon kote pou n abite. Men sof ke Dye pa kite kay la pran dife pou yon bi ke mwen menm, mwen pa konnen. Men Dye fè l. Epi pandan mwen menm avèk sè Joseph nou chita n ap pale, epi se kounye a lafimen di konsa m ap degaje. Kote lafimen an te ye, m pa konnen. Vire deyò a, m pa wè lafimen deyò, men kounye a, se kounye a lafimen an ap pwopaje. Tout rad nan kay la nèt santi lafimen. Menm yon sachè, yon chodyè ou ta pran pou mete sou fou a, kan l kòmanse bouyi, ou wè dlo a vin tou jòn ladan l. Cela veut dire, tout bagay yo nèt, lafimen te ankonbre yo. Men Senyè m ap sèvi a, Bondye fidèl mwen an, ki te resisite m 9 jiyè 2022, kote non m te gentan ekri nan pye m, yo pral foure m nan tiwa mò. Ankò yon fwa de plis, li fè m kado yon mirak. E m ap gade depi premye jen sa a rantre, m t ap di, Senyè, m konnen w deja. Fè m konnen w plis. Senyè, m tanpri. Moyiz ap adore la, m di, Senyè, tanpri, fè m wè w. M vle wè w. M vle wè w. Tout priyè, tout danse, m ap danse, men anndan m gon pawòl l ap di Bondye. E li fè m wè l vre. E m rete kwè l ap kontinye fè m wè l. Yon lòt fwa m a temwanye plis. Ke Senyè a beni w. Kanpe avè m. Ede m di Senyè a mèsi. Si w kapab. M p ap fòse w. Paske m santi si sa te pase, nou t ap pran lapèn pou mwen. Nou t ap pran lapèn. Leve men w, ede m di mèsi, Senyè.